Bonjou, bonswa e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Pa bliye abòne epi pataje l avèk yon lòt zanmi w. La nou kòmanse ak lekòl la. Fò w wè la nou gen yon moun ansanm avèk nou ki se yon elèv n ap moutre travay. Sa k fè li enpòtan pou ou menm tou vin rejwenn nou sou chanèl sa. Abòne, pataje l, paske chak semèn n ap gen yon videyo. Nan videyo sa, nou vin moutre w kòman pou chache pou met yon grenn seramik ekè pou kòmanse yon travay. Men nou pa t ka pa moutre w pati videyo sa kote nou gen yon elèv k ap travay ansanm avèk nou. Ok. An nou pati kounye a, n ap pral moutre w kòman pou mete seramik la ekè. Men n ap tounen avè w tou nan menm pati kote nou te moutre w pou pase nivo ekè nan panno a. Men la, sa se nivo seramik nou. Sa ki nivo sa, nou pral travay seramik la. Nou pa t ka kòmanse videyo a pou nou pa tounen fè yon ti tounen bak ansanm avè w nan kote sa nou te moutre w yo, ki se jan pou pase mangèl nan kay la. Lè w fin pase nivo mangèl sa, n ap pral moutre w jan pou travay. Kòm nou gen nouvo moun, n ap tounen dèyè pou nou pale avè w yon ti kal ankò de nivo mangèl la. Men nivo mangèl la, jan pou pase l nan pòt la. Gade l. Nivo mangèl la. Sa se nivo mangèl nou n ap pase nan kay la. Nou wè la ankò, nou gen yon lòt elèv avèk nou, n ap moutre travay la. Li enpòtan pou konprann pati sa. Se apre nivo mangèl sa, nou pral derape avèk ekè seramik la. Sa k fè m di nou toujou rete aktif sou chanèl la. Sa se yon lekòl nou gen an liy. Kote n ap ba w teyori e pwatik. Nou gen pwatik kounye a aktiv si moun ap viv nan Sendomeng, Repiblik Dominiken, nan Santiago. Vin rejwenn nou, n ap ba w yon pwatik si w ap viv Santiago. Men si w ap viv yon lòt kote tou, ou vle yon pratik avèk nou an liy, pa gen pwoblèm. E nou gen yon pwogram nou kreye sou chanèl la, kote moun nan kapab rantre nan pwogram sa avèk nou. Moun nan ap jwenn tout sa l bezwen. N ap voye videyo pou moun espesyalman pou moun nan. Tout enfòmasyon moun nan bezwen, n ap bay tout enfòmasyon. E si moun nan gen yon travay, n ap deplase ay ba moun nan yon kout men nan travay la. N ap mande tout moun rejwenn nou sou chanèl sa. Ok. Pati sa. Gade l. Kounya nou pral rantre avè w nan pati ki gen pou wè avèk ekè seramik la. Ok. Men pati a. Nou gen anpil videyo nou fè, nou pale avè w de ekè seramik deja. Si w se yon moun ki fenk vini, tounen dèyè w ap jwenn yo. Men si w sou chanèl la deja m kwè w ap gen pati sa nan men w. Men kote n ap mete premye grenn seramik nou ekè. N ap pral verifye mezi nou. Lè nou fin verifye mezi nou, n ap travay avèk yon seramik 60 santimèt. La se nou wè fisèl nou a mezi. Pandan fisèl la a mezi tou, nou wè fisèl nou li ekè. Wotè an nou, gade wotè mangèl la, 1 mèt. E tou sa n ap di nou, li enpòtan pou pase mangèl sa. Pase sa avèk mangèl la, n ap jwenn wotè seramik la. Men fisèl nou byen ekè. Li enpòtan pou gen yon nivo nan men w tou pou w kòmanse travay sa. Ou dwe gen atè w byen pwòp. Fè yon ti mouye atè avèk yon ti dlo lè w ap kòmanse, byen bale l. Nou gon bagay nou pral moutre w ki se yon lòt ekè, men sa se yon nivo mangèl ki vini otomatikman. Men li. Sa yo rele sa enlace en español. Nivo mangèl sa tou, ou kapab pase l nan panno a, men li travay a kouran. Yo rele sa enlace. Ok zanmi m, gade fil sa yo, analize yo. Epi kite kòmantè yo pou mwen. Fil sa yo n ap gade la a, se avèk yo n ap mete ekè a. Paske n ap gade la a, nou wè son seramik ki apèn pral kòmanse travay. Li apèn pral kòmanse travay. Sa se pòt la. M te di nou pale nou anpil de pòt kay la. Nou wè pòt mezi pòt la, nou wè seramik mwen kote l kòmanse. Abòne chanèl la, kite kòmantè pou nou, pataje l avèk lòt zanmi w, paske pa gen egoyis nan sa. Nou menm rèv nou se pataje tout konesans nou gen ansanm avèk tout ti jèn yo. Ok, me nivo nou, seramik nou ekè li a nivo. Lè w fè seramik la ekè, fò w gade tou pou wè l si l a nivo pou wè ki wotè èske l ap pase. Paske gen anpil pafwa nou konn kòmanse poze seramik la, lè nou rive nan mitan nou konn gen pwoblèm. Li konn pa pase. Men la, nou wè l byen. Me ekè a. Premye grenn seramik nou dwe byen ekè. Sinta nou. Enpòtan anpil nan pati sa. M ap tounen moutre nou wotè pòt la ankò. Paske fò nou gen wotè pòt la pou nou kapab fè travay sa. N ap gade la, la gon fòmilè ki se NPT. Li enpòtan pou nou konnen l. A men sa m te pote pou nou nan dezyèm videyo a. N ap tounen trè byento, tanpri abòne l enpi pataje l avèk yon lòt zanmi w. Tann mwen nan lòt klas la.